Papa nou ki nan syèl la, Bondye ki renmen nou anpil la, Bondye ki genyen tout pouvwa, aswè a nou vini devan ou ak yon kè ouvè. Mèsi anpil pou jounen sa a ou fè pou nou. Mèsi pou souf lavi a. Mèsi paske menm si te gen batay, ou te la. Alelouya. Menm si te gen anpil enkyetid, ou pa t kite nou. Senyè, pandan lannwit lan ap tonbe, nou vle repoze nan prezans ou. Papa, gen moun k ap koute priyè sa a ki fatige. Gen moun ki blese nan kè yo. Gen moun ki gen kesyon san repons. Gen moun ki ap lite ak enkyetid, ak laperèz, e ak panse ki pa ba yo repo. Men ou menm, Bondye, ou se Bondye lapè. Nan Sòm 4, vèsè 8, li di, Se anpè m ap kouche, se anpè m ap dòmi, paske se ou menm sèl, Senyè, ki fè m viv an sekirite. Aswè a, nou reklame pawòl sa a sou lavi nou. Senyè, retire panse negatif yo. Retire panse ki fè nou pè pou demen. W a retire vwa ki di nou nou p ap reyisi. Retire chay ki sou lestomak nou. Ranplase yo ak lapè ou. Ranplase yo ak asirans ou. Ranplase yo ak konfyans ou. O Senyè, Papa, si gen peche nou fè jodi a, si gen pawòl nou di ki pa t bon, si gen move panse ki te pase nan tèt nou, nou mande ou padon. Tanpri leve nou nan salte ke nou ye a, lave nou, netwaye kè nou, renouvle lespri nou. Alelouya! O! Paske nou pa vle antre nan dòmi ak chay sou konsyans nou. Tanpri, Senyè, mwen leve chak moun k ap koute priyè sa a devan ou. Si gen youn ki malad nan moman sa a, manyen kò li. Si gen yon moun ki boulvèse emosyonèlman, manyen kè li. Si gen youn ki dekouraje, ba li fòs ak kouraj. Menm jan w di nan Ezayi 41 vèsè 10, Pa pè, paske mwen la avèk ou. Aswè a, nou koube byen ba pou n ap tann delivrans lan. Nou kenbe pwomès sa a. Paske w di, Pa pè, paske ou la avèk nou. Papa, tanpri pwoteje kay nou, pwoteje fanmi nou, tanpri pwoteje timoun yo, pwoteje moun nou renmen yo. Men moun ki leve kont nou yo, nou leve yo ba ou, Senyè. Se ou k konn chanje kè. Voye zanj ou kanpe bò kabann nou. Pa kite okenn danje pwoche. Pa kite okenn rèv move twouble dòmi nou. Tanpri, Papa. Gen moun ki gen gwo desizyon pou pran. Gen moun ki ap tann yon repons. Gen moun ki ap tann yon mirak. Pandan y ap dòmi, travay pou yo, Senyè. Louvri pòt yo. Prepare chemen yo. Si gen moun ki ap kriye an silans, Papa, ou wè dlo je yo. Si gen moun ki santi yo poukont yo, fè yo santi prezans ou kounya. Anvlòp yo ak lanmou. Fè yo santi ou pre, Senyè. Tanpri, Papa, kalme kè ki ap bat vit. Kalme lespri ki twòp chaje yo. Kalme panse ki pa vle sispann. Ban nou yon dòmi dous, yon dòmi san kochma, yon dòmi ki pote rekiperasyon. Renouvle fòs nou pandan lannwit la. Renouvle selil nan kò nou. Renouvle enèji nou. Papa, nou remèt demen nan men ou. Nou pa konnen sa demen kapab pote, men nou konnen kiyès ki kenbe demen an. Ou se Bondye ki p ap janm dòmi. Pandan nou ap dòmi, w ap veye sou nou, Senyè. Nou deklare lapè nan kay nou. Nou deklare lajwa nan lavi nou. Nou deklare pwoteksyon sou tout sa ki pou nou. Pa kite lènmi gen dènye mo a. Pa kite laperèz dirije lavi nou. Tanpri, Senyè, ansenye nou fè ou konfyans menm lè nou pa konprann. Ansenye nou repoze nan bra ou. Paske ou di sa nan Matye chapitre 11 vèsè 28. Vini jwenn mwen, nou tout ki bouke, ki fatige. Aswè a, nou vini, nou depoze chay nou. Nou resevwa repo. Alelouya. Mwen priye pou moun k ap koute sou chanèl sa, ke lapè Bondye anvayi chanm yo kounye a. Alelouya. Ke prezans Sentespri a ranpli espas kote yo ye a. Ke atmosfè a chanje o non de Jezi. Si te gen tansyon, mete kalm. Si te gen tristès, mete lajwa. Si te gen fènwa, mete limyè. Menm jan w di nan pawòl ou: Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Ke limyè w briye nou. Ke limyè w briye tout kote nou pase. Ke limyè w ap viv nan nou, o non de Jezi. Papa, nou remèsye ou davans pou mirak ou ap fè. Nou remèsye ou pou gerizon. Nou remèsye ou pou delivrans. Nou remèsye ou pou ban nou nouvèl k ap vini yo. Nou chwazi fè ou konfyans e nou chwazi repoze nan ou. Nou chwazi dòmi anpè. Nou chwazi dòmi nan bra ou. Nou mete tèt nou sou zepòl ou. Nou fèmen je nou nan konfyans. Nou dòmi anba pwoteksyon ou. Paske se ou menm sèl ke nou genyen. Tanpri, Papa, nou konte sou ou. Moman an rive pou nou separe. Men m ap mande w tanpri, beni fanmi nou, beni zanmi nou, beni tout antouraj nou. Ke lapè kapab renye. Ke pwisans ou akonpaye nou nan tout ti detay, nan tout sa ke nou ap fè. M ap mande w tanpri, Senyè, kanpe pou nou. Nou priye w nan non Jezi, ki gen tout pouvwa, e Pitit ou ki ap renye pou toutan. Pitit ou a ki ap renye pou toutan, au siècle des siècles. Amen. Que ton nom soit béni. Que ton nom soit exalté. Et que ton nom soit glorifié. Qu'il en soit ainsi. Alléluia. Merci, Seigneur. Ton nom soit à jamais béni. Amen.